Salut, salut mes frères et sœurs, non mwen se Sandra, byenveni nan konprann pawòl la. Jodi a nou pral pale de 10 kòmandman yo. Nan Ansyen Testaman nou jwenn 613 lòd ke Bondye te bay pèp li a pou swiv li. Lòd oubyen lwa sa yo kouvri 3 kategori. Nou jwenn lwa sivil, lwa seremoni, avèk lwa moral. Pou nou kapab byen konprann objektif 3 lwa sa yo, si wi ou non nou ta sipoze toujou swiv yo, pou jodi a n ap sèlman fokis nan 10 kòmandman yo ki gen non dekalòj oubyen lwa moral. 10 kòmandman yo te bay pa Bondye a Moyiz pou nasyon Izrayèl la te swiv li. Nou jwenn lis tout 10 kòmandman yo nan 2 liv nan Ansyen Testaman ki se nan Egzòd chapit 20 vèsè 1 a 17 e nan Detewonòm chapit 5 vèsè 6 a 21. E nou wè ke 10 kòmandman yo repete nan Nouvo Testaman tou, avèk eksepsyon katriyèm kòmandman. 10 kòmandman an kapab divize an 2 pati. Kòmandman 1 a 4 ki fokis ant relasyon lòm avèk Bondye, e kòmandman 5 a 10 ki fokis ant relasyon lòm avèk lòt moun. Premye kòmandman an se, Piga nou gen lòt bondye pase mwen menm sèlman. Nou jwenn sa a nan Egzòd chapit 20 vèsè 3, ki vle di adore sèl vrè Dye a. E nan Ak chapit 14 vèsè 15, nou wè ke premye kòmandman an repete, ki sinyale ke nou dwe kite tout idòl. Dezyèm kòmandman an ki se piga nou janm fè okenn estati ni okenn pòtrè ki sanble bagay ki anwo nan syèl la, osinon bagay ki sou latè ou ankò nan dlo anba tè a, daprè Egzòd chapit 20 vèsè 4, ki vle di pa adore oubyen koube devan anyen nan plas Bondye. E nan Nouvo Testaman an, nan 1 Jan chapit 5 vèsè 21, li di, Veye kò nou ak zidòl. Twazyèm kòmandman an se, Piga nou sèvi mal ak non Senyè a, Bondye nou an. Nou wè sa nan Egzòd chapit 20, vèsè 7. Sa vle di pa itilize non Senyè a san respè, oubyen konn kòman n ap itilize non Senyè a. E nou jwenn sa nan Nouvo Testaman an, nan liv Jak la, chapit 5, vèsè 12 ki di, Piga nou fè sèman sou syèl la. Katriyèm kòmandman an ki se, Toujou sonje jou repo a pou nou mete l apa pou mwen. Nou jwenn sa nan Egzòd chapit 20, vèsè 8. Sa vle di pran repo nan travay ou nan setyèm jou semèn nan e sonje sa Bondye fè. Nou pa wè katriyèm kòmandman repete nan Nouvo Testaman an. Dezyèm pati a kòmanse nan senkyèm kòmandman an ki di, Respekte manman nou ak papa nou pou nou ka viv lontan. Nou jwenn sa a nan Egzòd chapit 20 vèsè 12, sa vle di respekte otorite ak lòd paran nou. E nou jwenn sa nan liv Efezyen chapit 6 vèsè 1, ki pale nou pou nou obeyi manman nou ak papa nou paske se yon bagay ki dwat devan Bondye. Sizyèm kòmandman an ki di, Piga nou touye moun, daprè Egzòd chapit 20 vèsè 13, ki vle di pa pran lavi yon lòt ilegalman. E nou wè sa nan 1 Jan chapit 13 vèsè 15 ki di, Tout moun ki rayi frè yo se asasen yo ye. Setyèm kòmandman an ki di, Piga nou fè adiltè, daprè Egzòd chapit 20 vèsè 14. E sa vle di, kenbe relasyon maryaj nou sakre epi san enfidelite. E nou wè sa nan liv 1 Korent chapit 6 vèsè 9 e 10 ki pale de moun k ap fè adiltè, k ap viv nan dezòd ak anpil lòt bagay. Uityèm kòmandman an di, Piga nou pran sa ki pa pou nou. Daprè Egzòd chapit 20 vèsè 15, ki vle di pa pran sa ki pa pou ou. E nou wè sa nan liv Efezyen. chapit 4, vèsè 28 tou. Nevyèm kòmandman an ki di, piga nou bay manti sou frè parèy nou, daprè Egzòd chapit 20, vèsè 16, ki vle di defann jistis nan yon jijman epi rapòte verite sèlman. Nou wè sa nan Nouvo Testaman nan liv Kolòs la, chapit 3, vèsè 9 e 10. E finalman, dizyèm kòmandman ki se, piga nou pote lanvi sou sa ki pa pou nou, daprè Egzòd 20, chapit 17. Ki vle di pa kite kè ou anvi sa ki pa pou ou. Nou wè sa nan liv Efèz la, chapit 5, vèsè 3, ki pale sou sa. Sa se 10 kòmandman yo, ki trè enpòtan antanke moun k ap swiv Jezi e ki bezwen konnen kòman pou mache avèk Kris. Sonje ke Jezi te di li pa t vini pou aboli lalwa Moyiz la ak sa pwofèt yo te montre deja, men li vini pou montre sa yo vle di tout bon. E nou jwenn sa nan Evanjil Matye, chapit 5, vèsè 17. Pawòl m ap kite pou nou jodi a, se ke Jezi chanje tout bagay. Mèsi pou tout moun ki t ap swiv nou. Nou ka kite comments or kòmantè, abòne or subscribe, pataje or share, e pa bliye klike ti klòch la pou notifikasyon pou nou pa rate okenn lòt videyo. Se te zanmi nou Sandra, au revoir, à la prochaine.